Bonjou YouTube, jodi a se yon plezi pou nou kapab vin pale w de retrè. Si w poko abòne, fè sa kounye a e aktive notifikasyon pou w pa rate lòt videyo k ap gen pou vini yo. Retrè se yon espas, se espas vid sa n ap gade la ki gen nan paragraf oubyen nan debi yon liy. Se swa nan paragraf la antye oubyen li nan yon liy sèlman. Lè li ajoute nan yon liy nan, ou wè li sèlman liy nan rantre, epi tout rès paragraf la rete menm jan. Lè l ajoute nan paragraf la, se tout rès paragraf la nèt ki rantre. Nou kab ajoute sa plizyè fason nan Microsoft Word e ann gade plizyè fason kòman nou kab fè sa. Pou ajoute yon retrè, ou sèlman seleksyone paragraf la, se swa nan 2 zouti sa yo ki se diminuer le retrait et augmenter le retrait. Lè m ogmante le retrait, m antre li. Lè pou m retire l, m fè diminuer le retrait, kontrè a. E menm jan pou liy lan tou, m kapab jis peze tab nan klavye a. Si m fè l avèk augmenter le retrait, l ap ogmante tout paragraf la. Men si m bezwen sèlman grenn liy nan avanse, m ap jis peze tab. E se konsa. Nòmalman tou, ou kapab antre, fè retrè paragraf la avèk tab la tou. Lè w peze, lè w fin seleksyone tout, epi w peze tab nan klavye a. Pou w retounen, ou fè shift plis tab. Se senp. Men, nan Microsoft Word, lè w ajoute yon retrè, otomatikman, gen yon espas de 0.5 pous ki ajoute pou ou. Demi pous. Si m fè ogmante le retrait, otomatikman, li ban m yon demi pous. Demi pous sa a, se valè estanda ki li menm li gen. Sepandan, m ka anvi ajoute yon valè ki mwens ke demi pous la oubyen ki plis ke demi pous la. Kòman n ka fè sa? Anwo agoch, n ap wè gen yon kontwolè pou tabilasyon an. Li toujou nan règ la. Si n pa wè règ la afiche, nou kab ale nan afichaj règ la ki anwo adwat nan asansè la. Si n klike sou li, li ale. Si n klike sou li ankò, li afiche. Oubyen m ale nan afichaj règ. Yon fwa ke nou wè l tcheke, se ke l la. N ap retounen. Ok. Nou kapab fè sa dirèkteman nan règ la. Nou nan paragraf tou, m bezwen fè l la. Oubyen seleksyone l, nenpòt nan wo. W al parèt la, li di w wè li tabilasyon goch. Gen 5 opsyon ka ensere yon tabilasyon, men pa defo a se goch la ki aktive. Yon fwa ke m aksepte opsyon ke m bezwen pou tabilasyon an, m parèt tou dwat la, m di ok, m jis klike la. Nan espas kote m ap ajoute tabilasyon an. M jis klike sou li. Yon fwa m peze tab, li p ap pran 0.5 ankò, men pito 0.25. Li pa fèt menm jan ankò. M ka fè l pi lwen tou si m vle. Lè m ale ankò, m jis klike la. M fè tab. Dezyèm nan ap tonbe dirèkteman ladan l. Chak fwa m klike sou sa, tabilasyon goch, li vin tabilasyon santre, etsetera. N ap kite l estanda sou goch la. M pral montre w ki kote pou al chèche sa egzakteman, men la, ann gade ki lòt efè ke sa ka gen. Si pa egzanp, mwen fin ajoute yon tabilasyon nòmal avèk tab la pou yon premyè liy. Anlè, nou wè l gen 3 opsyon, 3 zouti. Ban m fè l avèk yon paragraf pou n ka wè sa k fèt la pi byen. Konsa, ogmante le retrait. 4 paragraf sa yo k seleksyone a, yon fwa ke m fè tab, m fè tabilasyon an, nou wè otomatikman genyen kontwolè règ la ki avanse tou. Li gen 3 opsyon ladan l, ke ou ka pwobableman wè 2, men se 3 opsyon li ye. Premyè opsyon an se triyang ki tèt anba a. Lè m jwe avè l sèlman li menm, li jwe sèlman avèk premyè liy nan. Si m klike sou li, m avanse, w ap wè sèl li menm avanse, rès la rete. L ap jwe avèk sèlman premye liy yo pou mwen. Nan tout paragraf la, n ap wè premye liy yo avanse. Si m retounen ansanm avè l, n ap wè premye liy nan retounen tou. Menm jan an, m kapab fè l pou paragraf la tou. Pou m kapab jwe avèk retrè paragraf la, m pa ale anba dirèk, m ale nan triyang lan ankò. Triyang ki anba a, m retrè negatif, otomatikman, ou wè li menm li jwe. Sa se retrè ki jwe ansanm avèk paragraf la. Tout premye liy yo rete menm pozisyon an, men tout kò paragraf la li bouje. An menm tan tou, m kapab bouje ansanm ak toulède. Lè m ale, otomatikman m jwe avèk retrè agoch la, ki se dènye opti. Li menm se rektang lan ap seleksyone olye de triyang lan. E lè m bouje, w ap wè toulède bouje ansanm. Konsa. Vwala. Osi senp ke sa. Men sa k konn pase, nou konn ap itilize pa egzanp yon dokiman konsa, nou gen yon ti tablo tou piti nou vle ajoute ladan l. Ti tablo a nou pral met anpil bagay ladan l, donk nou pa oblije ensere yon tablo konplè pou n kab fè sa. Nou pral eseye montre w kòman ou kapab jwenn tout opsyon sa yo nan lòt espas pandan ke w ap gen kontwòl li avèk tout non ou gen ladan yo. M pral ba w 3 egzanp. Premye egzanp lan, ki ka sèvi pou twazyèm egzanp lan tou. Premye egzanp lan se si m ap fè yon konkou, pa egzanp, yon konkou nasyonal, epi m ta vle reprezante chak depatman pa yon nimewo. Kòman m ka fè sa? Ann eseye ouvri Excel avan tou pou kapab wè kòman sa prezante. Nan Excel, tout chif nou ekri ap parèt adwat, tout lèt ap parèt agoch. Si lèt la konbine avèk chif, l ap parèt agoch. Ann eseye wè kòman sa fèt. Men ni. Nou wè, Nò rete agoch, Kap rete agoch, sepandan 5 ale adwat. Kòman n ka jere sa? Nou pral fè sa menm jan nan Word pandan ke n ap respekte règ sa. Règ ki di tout chif ale adwat la. Ann eseye fè ti tablo sa anba. Premye sa m ap fè, m tape an tèt tablo m nan. M pa bezwen wè bòdi yo, sèlman m bezwen tablo a ensere. Men kòman n ap fè sa? M di ok vil, epi m mete num. Ok. Yon fwa m fin fè sa, m seleksyone tablo a, m seleksyone an tèt tablo a, m fin seleksyone an tèt tablo a. La, premye sa m fè, m klike sou premye retrè m ajoute a. M klike sou li, premye tabilasyon, e dezyèm tabilasyon an, m ap mete l la. Otomatikman, nou wè li fè l pou mwen san m pa fòse. Kounye a, m bezwen ke règ sa a aplike pou mwen, ke liy, règ m vle ki aplike a, se ke pou chak lèt rete agoch, pou chif yo ale adwat. Kòman m ap fè sa? M ka fè sa plizyè fason. Premye fason m ka fè sa, m fè yon doub klik sou règ m ap gade la. Depi m fè yon klik, doub klik sou li, li voye m nan ti tablo sa. Gen moun ki pa twò rapid avèk souri a, ki pa twò alèz avèk souri a pou ta va rive fè l konsa. Men lè sa ou ka klike sou paragraf, ou klike sou tabilasyon, l ap voye w menm kote a. Men ki tabilasyon m bezwen ki ale adwat la? Otomatikman nou wè pozisyon 1 an, ki se vil, e nou wè la otomatikman wè nou wè l nan yon pous, li twouve l, li alinye agoch. Non, de tout fason, nenpòt sa m pral tape ladan l, l ap rete agoch. Se sa règ la ye. Kòm tabilasyon nimewo 2 a, ki se 2 pous la, li menm, li adwat. Menm jan m te di nou, li menm li ka aplike pou yon tab de matyè manyèl tou. Sa vle di, si m ap fè yon tab de matyè manyèl, m ka jis itilize menm opsyon sa, sof ke m ap ajoute l avèk yon espas ki pi long. M ap di dezyèm tabilasyon an ki se 2 pous, m ap mete l adwat, epi m fè defini sèlman. M te ka chwazi, m ajoute yon tirè, yon pwen nan chak sa yo tou, pou jis pou fè diferans lan. Ann eseye dirèkteman defini l, epi m fè ok. Otomatikman, nou wè li chanje. Li make tabilasyon dwat kounye a olye li make tabilasyon goch. E si m ap eseye ranpli l, m ap di ok, vil, depatman, Wès, vil, Pòtoprens, epi nimewo 1. Ok. Depatman, Nò, vil, Kap, nimewo 2, ensidsuit. Tout tabilasyon m ajoute la a, l ap kontinye aplike nan rès paragraf mwen yo. Pou m retire yo, m ka fè doub klik dirèkteman nan tabilasyon an ankò paske ou wè yo vizib. Oubyen m ale nan lanceur de boîte de dialogue la, m klike sou tabilasyon, efase tou. Tout efase. Sepandan, yo toujou rete anndan ti tablo ke m te ajoute a ki pa kreye kenn dezòd nan dokiman m nan. Lòt fason, m te ka fè yon lis acha, pa egzanp. Acha. Nan acha, yon lis bagay m ap achte, lis sa a, li gen nonb desimal ladan l. Desimal yo, nou konnen yo gen yon nonb, yo gen yon vigil ladan yo. N ap eseye wè, m di konsa, ok, mouse, m fè tab, li koute m, ok, 3.5 dola, yon egzanp. 90, right. Men antre tout sa yo gen yon tab. Fò n mete, fò n presize sou li, Gen yon tab. Kounye a la m bezwen ke li dekale, dekalaj la fèt otomatikman sou vigil la. Sa vle di pou tout sa yo ki apre vigil la rete dwat. M fè menm bagay la, m seleksyone l. M ka klike nan règ la pou m ajoute pozisyon an. Apre sa m chanje, lè m fin mete pozisyon an, m chanje stil ke m bezwen lan, oubyen m klike la dirèkteman, m chanje pozisyon an, m di pa egzanp, m pran yon tabilasyon dwat, yon tabilasyon desimal, jan m vle l la. Epi, lè fini m al seleksyone nan règ la. Sa ap fèt pi fasil. Men lè w bezwen pi alèz pou asire de sa w ap fè a, li pi bon ke w ale nan lanceur de boîte de dialogue paragraphe la. M ale m sou tabilasyon. An la nan tabilasyon, m di men sa m vle. Mwen vle ke nan espas ke tabilasyon m bezwen an, li fèt nan 1.5. M ka tape 1.5, 1.5 pous. Epi, mwen di m bezwen ke li menm li se yon desimal. Pou m kapab fè l parèt pi lizib, m ka chwazi yonn nan sa yo m ajoute. M ap chwazi pwen an, epi m fè définir. Tout sa m fè la yo poko janm aplike paske m poko janm defini l. Lè m fè définir, m fè ok, vwala. Tout sa yo otomatikman yo tonbe, tout vigil yo tonbe yonn anba lòt. Dènye egzanp ke m ap ba ou de li an, se egzanp ki gen rapò ansanm avèk yon tab de matyè manyèl. Yon tab de matyè manyèl, se yon tab de matyè ki pa anpil. Lè ou gen yon dokiman 10 paj nan men w, ou fin fè yon devwa 10 paj, ou bezwen di konsa, men entwodiksyon te kòmanse tèl kote, tèl kote, definisyon te kòmanse tèl kote, eksetera. Tab de matyè, 3. Tab de matyè la, ou konn kòman l fèt ou menm. Sa e pa m nan e konsa l fèt. E m fè menm bagay la. M di l pou lagoch, m mete kòman m vle l la. Men dekalaj m vle fè lagoch la, m vle fè l sou 5, bon m ale sou 6, 6 pous. 6 pous ki reprezante 15 santimèt anviwon. Nòmalman, si yo di w ke 15 santimèt, se 6 pous w ap voye l. M ale la, mwen di, m bezwen 6 pous. Epi, m defini l agoch, m mete ti pwen an, m defini, ok. Otomatikman l fèt. Osi senp ke sa. Tab de matyè m nan aplike. La, se te yon dokiman, yon ti dokiman tou senp, tou piti ke m gen san kenn tit. Kisa m gen ladan l sèlman? Mwen genyen tab de matyè la ke m bezwen fè parèt dwat e ke tout nimewo m yo alinye. Donk, ou menm sèlman sa w gen pou fè, n ap wè kòm sa nou ka wè sa, sa se yon dokiman aleyatwa ki jenere, m pa gen anyen ki espesyal ladan l ke ou menm ou pa ka fè. Ou ka jis itilize menm kòmand nou toujou itilize yo pou n kab jenere paragraf yo. Apre sa, ou chèche yon ti tablo, yon egzanp pou w kapab fè pratik lan, yon ansanm de pri. Fè pratik la, se sa ki enpòtan pou w kapab avanse nan enfòmatik. Enfòmatik se pratik. Si w pa pratike, ou p ap avanse. Mèsi, se te sa n te pote pou ou e n ap di w randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo. Pa bliye abòne.